Coco Show, le rendez-vous incontournable pour une dose d'éclats de rire, d'inspiration et de découverte. Plongez avec nous dans un monde où la curiosité est la seule limite. La seule limite. Où chaque épisode est une aventure à savourer et à partager. Attachez vos ceintures, car le Basco Show va vous emmener là où vous n'avez jamais osé aller auparavant. Basco Show. Là où l'imagination rencontre l'intelligence. L'intelligence. Shalom, Révérend Père Emmanuel Volcy, directeur du Collège Immaculée Conception. Shalom, cher préfet, cher secrétaire. Shalom à vous tous, chers élèves. Shalom. Jodi a, se yon gran jou li ye pou nou. Mwen menm, antanke responsab spò, mwen gen opòtinite pou mwen anonse nou ofisyèlman ke CIC li menm l ap patisipe nan twazyèm edisyon chanpyona entèskolè ke komite sa COCHINU ap òganize nan dat 3 me pou fini 13 jen. Yon bèl aktivite, CIC se pwisans foutbòl nan komin nan, CIC se chanpyon an, CIC se lyon an, donk nou pral fè sa ke nou gen pou n fè. Men jodi an, nan yon kad trè patikilye, n ap genyen pou nou kapab fè yon ti pale avèk tout moun ki pral genyen pou gade videyo sa a, kote n ap dabò chante im CIC a, answit chante yon chan foutbòl ke nou genyen, e answit n ap genyen nan okazyon sa a, chèf lekòl la, responsab an premye lekòl la, direktè nou, Pè Emmanuel Volcy, ki renmen foutbòl anpil e ki se yon moun ki toujou ap ankouraje dè aktivite ki pozitiv, l ap genyen jodi an pou l pran lapawòl egalman pou nou kapab lanse ofisyèlman patisipasyon nou nan twazyèm edisyon COCHINU an. Donk, pou le moman, m ap mande nou pou nou kapab antone ansanm im CIC a. Il fait bon au CIC de marcher sur les pas de la vérité. Et qui de nous pourra gâcher sa vie s'il se met au travail à l'infini? Demain, nous serons tous imprégnés d'avoir été bien façonnés. Au CIC, sanctuaire de formation, le berceau de la civilisation. Il fait bon au CIC de marcher sur les pas de la vérité. Et qui de nous pourra gâcher sa vie s'il se met au travail à l'infini? Merci beaucoup. Donk, n ap anchene e n ap genyen pou nou kapab tande les propos de notre directeur, le révérend Père Emmanuel Volcy, ki nan okazyon an plase mo li sou patisipasyon CIC nan twazyèm edisyon chanpyona entèskolè k ap òganize nan kolèj, nan fèt nan komin nan. CIC te ranpòte premyè edisyon an, dezyèm edisyon an malerezman nou pa t chanpyon, twazyèm edisyon an, objektif la se chanpyon. Direktè, Pè Emmanuel Volcy, a ki santiman CIC li menm l ap patisipe nan twazyèm edisyon chanpyona a? Bon, pèmèt ke avan tou, mwen salye ou menm Mèt Frantz, ki se responsab de spò o Collège Immaculée Conception, e pandan ke m ap salye an menm tan lòt koyekipye yo, lòt responsab yo, Mèt Alti Yves Anglade, Mèt Frantz, ah padon, Mèt Max Toussaint, e sekretè la Nundy Mathieu, e avèk elèv yo. E mwen vle salye patikilyèman, donk maten an, e Basco Show, medya an liy ki nan komin nan, e k ap fè yon travay ki ekstraòdinè. E mwen salye an menm tan fanatik tout medya sa yo. Kòm nou konnen l deja, le sport li kreye pwoksimite entre les nations de la terre. Se poutèt sa nou konnen gen koup di mond. E mete foutbòl la pli prè de nou, li kreye tou lyen de pwoksimite entre les écoles lorsqu'il s'agit. de yon chanpyona entèskolè. E se poutèt sa maten an mwen vle bat bravo pou lidè sa yo ki pran inisyativ sa pou kreye des liens entre les écoles de la commune de Petite Rivière de Nippes. E mwen vle salye kowòdonatè Jean Robert Saint Hilaire, Mèt Dimanche, ansanm ak tout lòt moun ki asosye avèk yo, eben pou òganize donk chanpyona. Kòm nou konnen l deja de tradisyon, le CIC, ebyen, se figi anblematik foutbòl la nan komin Petite Rivière de Nippes, wè o nivo lekòl yo. Alò, CIC nan foutbòl toujou devan. Menm si nou wè lane dènyè e CIC pat chanpyon, bon se nòmal pou gon lòt ekip donk ki fon kou. Paske si nou kenbe chèn nan pou kont nou, èske lòt yo pap dekouraje? Wi, yo kapab dekouraje, pafwa ou pa kapab soti venkè e nan tout evenman de lavi. Fòk nou kapab rekonèt sa. Men ane sa, donk patikilyèman, nou konnen ekip CIC a, li byen motive pou l ka al patisipe nan chanpyona. Eben, anbisyon CIC nan tounwa sa ki pral fèt la, e kòm avan, se pran koup la. Se ke CIC, li deja trè motive pou l kapab chanpyon nan chanpyona donk ki pral òganize a. E m konnen jwè nou yo, yo trè deside, yo trè konfyan, e ekip k ap akonpanye yo a, yo toujou la bò kote yo pou yo kapab monte moral yo, ebyen pwosede an menm tan a dè seyans dantrènman, ebyen pou ekip la li kapab bay randman donk sou tèren an. E mwen menm nou konnen mwen la pou m sipòte nou nan tout aktivite donk k ap fèt e nan kolèj la e patikilyèman donk nan chanpyona sa. E nou menm nou deja di nou, nou trè kwè nan tèt nou e ekip ki pral patisipe nan chanpyona yo ansanm avèk nou e nou mande nou tou pou nou kapab trè kwè nan tèt nou e sè ke reyèlman nou deja konnen lè nou pral patisipe nan konpetisyon Chak moun kapab toujou vle soti venkè, men èske tout moun kapab venkè an menm tan? Alò, fòk gen youn ki pou e ranpòte la viktwa. E nou sèten CIC, CIC nan sa l ye nan foutbòl la, nou konnen nou deja devan e n ap devan nèt. Alò mwen deja swete tout lòt ekip yo nan lòt lekòl yo bòn patisipasyon dan le respè le pli total, n ap kolabore ansanm pou n montre gen amoni donk nan mitan nou. Alò nou pa advèsè paske s on travay komen ke n ap fè. Pa bliye m te di spò a, chanpyona entèskolè la, li dwe kreye dè lyen wè antre lè zekòl de la komin. Nou pa enmi, men nou konnen nou chak nan pretansyon nou, nan entansyon nou, fòk nou pote laviktwa. Viv le CIC! La réalité parle. Nou menm nou pa nan fè dyòlè. Wè tout sa nou di, nou bay prèv. Lè nou di CIC li trè kale an matyè de foutbòl, nou vle montre sa. Wè tout koup sa yo nou kapab gade la, m ap mande n leve yo anlè. Wè se tout koup CIC pran nan chanpyona oubyen nan lòt aktivite spòtiv ki òganize andedan komin nan. Alò fòk nou wè kisa CIC li reprezante an matyè de foutbòl nan komin nan, nan nivo lekòl. Ann bat bravo pou sa. E nou pa vle bay chans pou okenn lòt lekòl wè pran koup la ane sa. Sinon ke CIC. Ou se elèv CIC, genyen anpil motivasyon, nou sot tande talè a Reveran Pè Emmanuel Volcy, prefè dè zetid la egalman Mèt Altive Anglade ki sot pwononse de trè bo diskou. Kòman motivasyon an ye pou ou menm ki se yon jwè anndan ekip foutbòl la? Avan tou, m ap salye Pè Emmanuel Volcy e m m ap salye tout prefè ki nan lekòl la avèk tout elèv yo. Epi m ap remèsye Bass Pro Show ki te chwazi fè si bèl ilistrasyon sa pou nou. But non pa m avan tou se m ap fè sèn, m ap fè listwa. But mwen panse sa yo di a, e sa li ye egzakteman. Nou pa gen pou n fè bak, e ale nou prale, but nou pral mete kous sou tab la. Di nou, èske ekip la li menm li motive, ou pale avèk lòt koekipye w yo, lòt mesye yo, kòman sansasyon an ye, kòman santiman yo ye, kisa k motive yo ane a? Bon, ane pase, te gon erè ki te fèt. Lavi a fèt de erè, fòk gen sa. But mwen se ane sa nou pi motive, nou pi motive e nou pi solidè yon fason pou nou kapab ranpòte laviktwa epi pou nou kapab pote twofe a vin antre anndan CIC. Mèsi anpil, Basko Show remèsye w. Nou di yon gwo bonjou. Bonjou. Mèsi. Di bonjou avèk Reveran Pè Emmanuel Volcy. Bonjou avèk kòlèg nou, Mèt Frantz, Mèt Max, sekretè. E medya nou di nou gwo bonjou. Bonjou. E sou pwen sa, fò m di w byen, se pa sèlman o nivo foutbòl, sa w wè la yo ke CIC gen yo. CIC gen, nou gen labitid patisipe nan chanpyona ki rele Tele Jeni, ki òganize nan CESA. E se plizyè koup nou pran nan CESA. O nivo foutbòl menm, se pa pale, se pa pale, se pa pale. E ane sa a, nou detèmine pou nou ranpli tab sa a, kòm tab sa w wè la a avèk ti koup sa yo, nou detèmine e nou motive pou nou ranpli tab sa a avèk koup o nivo foutbòl. Pa gen pwoblèm. Èske CIC li pa modifye ane a? Èske li pa gen elèv ki pa, an tèm de jwè ki pa la, èske li pa modifye pou ane a? Menm lè nou gen jwè ki pa la, nou gen de nouvo jwè, m panse ekip la plis dyanm ane sa ke ane dènyè. Pa gen pwoblèm, se te yon plezi wi paske m te kontan gen w. Mèsi anpil, nou remèsye nou mesye. Pa gen pwoblèm, mèsi. Merine Sleeve Dibagui, ou se yon gwo jwè foutbòl, ou nan kolèj Immaculée Conception lontan sa, ou ranpòte anpil twofe avèk kolèj sa. Ane a se pral twazyèm edisyon chanpyona entèskolè Cochinu. CIC ap prezan, di nou kòman w santi w, kòman w motive pou patisipe nan twazyèm edisyon an? Bon, avan m kòmanse m ap salye Pastor Show pou opòtinite sa l ban m pou m pase nan show a. Bon, motivasyon m pa menm jan a tout lòt lòt koyekipye m yo pase mwen m toujou motive plis ke nèg yo pase mwen m pa renmen lè m fè defèt sa fè m toujou lè m ap antrene m toujou bay tout mwen menm e lè m ap jwe pou lekòl la m toujou bay tout mwen menm pou CIC. Nou remake ke Merine Sleeve grandi anpil nan foutbòl la. Lane dènyè ou te yon jwè, men ane a ou vin yon lòt jwè. Ou vin plis enplike w pou ekip foutbòl la. Ou vin bay pi bon randman sou tèren. Kisa k fè ou vin pi pèfòman? Bon, m travay plis oparavan pase m toujou renmen lè moun ap felisite m, lè m ap fè sa k bon, e sa k fè m toujou ap travay plis pou m toujou fè sa k pi bon. Ane a, kisa ou espere e kisa ou kapab pwomèt fanatik yo, elèv CIC yo, ansyen elèv yo, e Pè Emmanuel Volcy ki renmen foutbòl anpil, tout kò direksyon an, kisa ou kapab pwomèt yo ane a? Bon, sa m ap pwomèt yo ane a, pase ane pase nou te pran echèk nan chanpyona ki te pase a. Bon, ane a, m pwomèt tout elèv yo, tout manm direksyon yo, n ap ranpòte chanpyona sa. Mèsi anpil, Basko Show remèsye w. Mondésir Maritza, yon jèn elèv ki trè talantyez, ki akademikman bay de trè bon randman nan kolèj la. Ou se youn nan elèv fi tou ki distenge l nan patisipasyon w nan match foutbòl yo pou chofe ekip la. CIC ap patisipe nan twazyèm edisyon an, kisa sa di pou ou? Kòm nou deja konn deja, nou salye tout Basket Show. Donk, patisipasyon CIC nan chanpyona entèskolè nan, sa di pou mwen yon gwo bagay. Alò, sa di pou mwen yon gwo bagay, se paske m konnen ke ekip mwen pral fè kè m kontan e m atann de sa. E m ta renmen ke tout jwè yo modifye ane sa plis ke ane pase. Lane dènyè CIC pat chanpyon, ane a ou espere ke CIC ap chanpyon? Wi. E banm di w yon lòt bagay, du pwen de vi akademik ou bay bon rezilta, ou se youn nan meyè elèv lekòl lan, kisa w ta renmen aprann? Donk, bon, m pa gen kòmsi yon pwen detèmine, men m gen plizyè objektif, men m ta renmen aprann enfimyè e syans jiridik. syans jiridik e lè syans enfimyè. Mèsi anpil, Basko Show remèsye w. Nou vle remèsye Basko Show ki te avèk nou maten an pou bèl seyans sa a. Alò n ap swete tout ekip k ap patisipe nan chanpyona entèskolè la bòn chans. E alò n ap di nou, ekip ki genyen an, se tout lekòl donk ki genyen. CIC li chanpyon, tout lekòl chanpyon avèk nou. Si lise a chanpyon, tout lekòl chanpyon ak lise a. Si kolèj, ebyen Chedley Lalane, bon zanmi nou, pastè Lalane k ap dirije l chanpyon. Donk se CIC ki chanpyon, se tout lòt lekòl yo ki chanpyon. Pa bliye, mwen te di l e m ap repete l ankò, chanpyona entèskolè sa, li dwe kreye des liens de proximité entre les écoles de la commune, san ke pèsonn pa mete nan tèt nou, nou se advèsè youn lòt. Sepandan, chak lekòl ki pral patisipe nan chanpyona, yo plen avèk fanatik. E n pap fè dyòlè pou CIC, nou konnen se tout komin nan ki fanatik CIC an matyè de foutbòl. Mèsi, ke Bondye beni tout lekòl yo k pral patisipe nan chanpyona, ke l beni ekip k ap òganize l la tou, tout medya ki pral kouvri evenman ki pou fè l rive pi lwen, nou kwè Bondye l ap beni yo pou yo ba yo plis potansyalite pou yo plis efikas nan travay yo. On lòt fwa, mèsi! CIC renmen jwe foutbòl, e foutbòl renmen CIC. CIC renmen jwe foutbòl, e foutbòl renmen CIC. Bali, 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 bali,